Medam di mesye, pran chèz nou, kage pou nou kapab vin swiv e gade, vin tande yon bagay ki gen anndan feyton sa. Antanke fi avèk gason e nou pral wè kisa ki genyen anndan yon relasyon. Ebyen si se ou menm ki ta nan plas sa, kòman ou tap fè, kòman sa tap ye pou ou? Mwen tou pwofite salye chak moun kap tande e gade e videyo sa eben nou vin pale nou de feyton e ti Anòl papa e ki nan e nevyèm epizòd an. Eben pou nou kapab wè feyton sa ke mwen ap pale nou ki nan 9 epizòd sa nou a kouri rapid al gade sou chanèl e ti Anòl kokoye wole silvouplè ke nou ap jwenn E kote gen koze, lèm di nou gen koze, gen koze. Lèm chak fwa mwen gade e mwen gade feyton sa, li fèm map panse anpil bagay antanke gason, fòk nou fè anpil atansyon avèk medam yo, epi tou toujou kontwole nou, paske medam yo se yo kap fè manje, se yo menm kap lave, se yo kap fè ji, se yo kap fè anpil bagay nan kay la, fè nou fè anpil atansyon. Paske jan nou ap gade nan pati sa a, nan afè telefòn ka koz yon nèg pèdi lavi l. Nan afè telefòn tou rann yon relasyon kapab kraze. E nan afè telefòn ka rann de moun arive goumen rive nan leta. Ebyen se sa k fè pandan nou ap di sa nou wè sa byen nan epizòd la Pou jan bagay la ye, nou te kòmanse gade l nan epizòd 8 lan kote nou wè Ti Anòl li menm li te rale telefòn nan nan men madanm li paske madanm nan te pèdi tout tan li pou l te kapab ap ekri. Eben kounya la lè Ti Anòl pran l manzè li menm li vin tèlman move eben ke men yon sèl bagay ki genyen pa Ti Anòl pa konnen li kle oubyen kòd telefòn nan. Si ou menm ou ta gen madanm ou antanke ou menm ki mesye, e eske madanm nan ka gen yon telefòn li gen kle ou pa konnen ou menm ki mesye? Oubyen ou menm mesye a pou telefòn ou gen kle epi tou pou madanm nan pa konnen kle telefòn ou? Kisa nou wè sa sanble, eske nou wè li bon antanke de moun ki ap viv ansanm? Si se nou menm ki nan plas sa, paske depi telefòn madanm nan gen kle, li souvan konn gen yon lòt bagay k ap ki yon lòt bagay k ap regle anba anba w pa konnen. Depi se mesye a ki gen telefòn li gen kle, madanm nan tou mesye a ap regle yon bagay madanm nan pa konnen. Eben an nou fon ti pwoze la pou nou kapab rive nan bagay pastè 3 lo. Nan pastè 3 lo sa a, misye son nèg ki tripotay, eben nou wè arebò pou bò pa l, eben arebò trankil li l ap di se sa l ye vre paske jan pastè 3 lo rive l di se ti bout ki di l e dosye sa. Eben nan kout 4 sa la, èske ti bout li menm e jan nou wè arebò ap panse l ap kalkile l di li gentan vann e nan bouk la li menm avèk ti bout ap rankontre. Eben èske la zen an pa pral pete si ke yo ta vin konnen e ti lè l rankontre avèk ti bout li ta poze ti bout kesyon èske bagay la pap rive pi lwen èske 3 an pastè 3 lo pa mete yon pwoblèm antre 2 moun sa yo. Eben nou menm ki wè sa an nou kite dosye a la pandan nap kite kòmantè pou nou di antanke nou menm èske pastè 3 lo li menm li se yon tripotay oubyen èske li byen ou li mal fè. An nou retounen ankò nan pati de telefòn madanm avèk mesye paske nan kout kat sa jan nou wè bagay la ye la eben nap gade menm ti pitit la e li kòmanse gen yon konprann e ki fè santi anndan fwaye a pa ta dwe gen diskisyon, anndan fwaye a pa ta dwe gen kont e sak fè li repete yon bagay li di Bondye pa vle sa e si timoun sa li menm li gentan gen konprann yon bon lespri konsa kòman de moun fè pa ka arive konprann e ki nan yon relasyon ke pou yo ka pa janm fè yon bagay ki mal eben Jan m te di nou an frè m ak sè m yo, e nan afè fi, nou konnen fi se yo k fè ji, se yo k fè manje, se sa k fè ou menm ak gason pa janm eseye fè yon fi mal, paske depi w fè fi a mal, fi a li menm, sèl si w pa ta vin dòmi nan kay la, oubyen w pa ta manje nan men l, oubyen ou pa ta bwè ji nan men l, pou l pa reyaji ansanm avè w. Se sa k fè nou wè manzè, li ap panse, li di l konn sa l pral fè, pandan nou wè Ti Anòl li menm la, telefòn li, l ap jwe nan men l. Bon, ou pa konn kòd telefòn nan, ou oblije bay li frè m, paske ou pa wè anyen. Paske si Ti Anòl te gentan jwenn kle telefòn sa, l te gentan jwenn e bagay nèg sa ki tout mesaj sa yo, mwen panse bagay sa te ka pi grav toujou. Sa vle di, nan lòt ka sa, mwen wè telefòn nan gen kle a, e pou madanm nan, li bon yon kote. Ebyen, paske si telefòn nan pa t gen kle, bagay la t ap vrèman tèrib. Ebyen, pandan li, apre li fin kalkile, l fin panse, ebyen, se sa k fè nou wè li al fè ji sa, li mete grenn ladan l. Mesye, mesye k ap gade videyo sa oubyen ki ale sou chanèl Ti Anòl Kokoye Wole a, pran anpil egzanp, fò nou fè anpil atansyon ak medam yo paske gen yon bagay de afè ji deyò a, y ap plen konprime pou fè moun dòmi. Eben nan pati sa, depi w renmen ji tou, se sa k ka rive. Men ji bon vre wi, gason pa ta ka pa renmen ji. Men fèt atansyon, lè w gen madanm ou pa bwè pou kont ou. Mwen menm se sa m toujou di, si yon fi ban mwen li pa bwè, mwen menm mwen p ap bwè tou. Eben si m ta bwè, fò l kapab bwè apre, paske nan bagay sa a, gen anpil nèg ki pèdi lavi yo mal, e gen anpil nèg tou ki arive pèdi lavi yo, e oubyen yo rive dòmi, yo konn bat yo anpil nan kout afè e mete ti grenn somèy sa nan ji a. Eben depi w s on nèg e ki ap bat kò w, ou se yon nèg ki toujou ap pouse kò w, men sa k kapab rive w, se sa k fè m di nou, mesye, fò nou fè anpil atansyon avèk medam yo, sispann chache kont avèk medam yo, paske medam yo, se yo menm ki mèt lavi nou, tankou lè m di mèt lavi a ki ap ba nou manje pou kapab pran swen nou, ki kapab jere sante nou, eben, yo menm tou, nou konnen se yon nasyon, fi, se yon nasyon, kote l ap karese ansanm avè w la, men lè kolè l vire, eben, ke lè sa, li bliye tout an fason, si l te renmen w pou l kapab fè w mal. Eben, se sa k fè nou wè, kounye a la, Ti Anòl fin bwè ji a, malgre nou wè li t ap pouse ti kò l, li te di ji sa pa t ka fè l anyen, se bwè pou pa t bwè l. Depi w te bwè l, eben sa ap rive w kanmenm. Eben nou wè ti pitit la ap lonje men l pou l pran telefòn nan paske nou wè ti pitit la li plis ke li pi bon manman pase papa. Eben an nou ale Ti Anòl papa. Eben nan kay sa Ti Anòl gentan dòmi lwen la, eben manzè ap bay vizit paske lè w tann pèlen fò tanzantan w al bay pèlen an vizit pou wè si w pa pran bèt. Eben pèlen an te tann, eben manzè parèt li jwenn Ti Anòl ap dòmi. Se sa k fè l prezante bò kabann nan, li ap pase men l pou l wè si misye se nan fent li ye oubyen si se pran li pran l vre paske w konn parèt nan yon pèlen, ou konn wè yon ti bèt w ap fè atansyon pou l pa ale nan men w. Eben se nan kout kat sa, nou wè kote li manyen premyè fwa, Ti Anòl vire, gade kòman manzè ap file men li mare bouch li tou dousman pou l kapab pran e l te di jan li vle l ap fè l bay telefòn nan konsa. A, sa l te di a, se sa ki rive vre paske li fè misye dòmi epi tou pou l kapab pran telefòn sa. E nan telefòn sa, si li pa t pran l nou wè kote l t ap pèdi chèk sa, epi tou li t ap pèdi anpil apèl. Sa vle di nan kout kat sa, e kote Ti Anòl li menm, mwen ba l tò yon kote paske antanke gason, ou pa ka ap rete se papa fi a pou ap plede voye kòb, ou p ap al travay pou fè anyen pou fi a, eben sa w voye fi a al fè, sa vle di w voye fi a al fè anpil bagay, e fi a gen timoun, fò l pran swen yo, e l gen kay la, fò l jere l. Eben se nan kout kat sa mwen menm, mwen wè, sa vle di nan pati sa, Ti Anòl li pa gen rezon. Eben nou wè manzè li menm lè li pran telefòn se mete deyò al rele papi. Eben nou konnen anben sa vle di moun k ap bay lajan depi w tande se dola ki ap pale oubyen depi nou tande se bagay lala ki ap parèt sou nan men moun, eben kote dlo a koule pi fre se la ke moun nan renmen pou l al bwè. Eben se sa k fè nou wè se kout papi e nen Ti Anòl li menm. Li pa jwenn sa yo poukisa li pa gen lajan plis lap pale avèk fi a mal e nèg sa li menm se manmi se epitou e fi a se papi ebyen pandan lap pale ansanm avèl sann potko resevwa apèl ou wè annik di fon ti ret tann li la li pral antre yon kote epitou se kòb li gentan al voye pou fi sa eske fi sa pata fi sa tap manke poul ta pa gen telefòn e sa fè nou wè li sezi li di ou konn sa eske ou konn sa ou fè a byen ebyen gad on sezisman sa vle di nou konnen fi depi l wè lajan oubyen li wè nimewo transfè li wè chèk ah se tèt chaje ebyen se sak fè nou wè la nou wè sa vle di nan. telefòn sa, si se mouri pou Ti Anòl te mouri, li t ap mouri pou manzè kapab jwenn telefòn sa. E men Ti Anòl pantan malgre de je l ap bat. Sa vle di grenn sa dekontwole misye anpil anpil. Eben nou wè lè sa li leve pou l al parèt, pandan l ap parèt an, dam nan li menm li wè l ap pale. Nan kout kat sa la, èske pati sa li menm Ti Anòl kisa k pral arive? Èske l ap pran telefòn sa ankò oubyen fi sa ap kite l pran pandan ke moun yo ap pale, eben li gen pou al dèyè transfè a? Èske manzè p ap di se papa l ki voye kòb pou li pou l al dèyè, eben ke pou Ti Anòl kapab do? Eben frè m ak sè m.